Gras lamizèrikòd, e gras lamizèrikòd. Tande koze. Gras lamizèrikòd. Gras lamizèrikòd. Tout imaj 509, ou Gras lamizèrikòd. Gras lamizèrikòd. Gras lamizèrikòd. Gras lamizèrikòd. Gras lamizèrikòd. Gras lamizèrikòd. Tout imaj 509, ou Nou pati, nou lage cho peyi a la. Manman pitit mare. Gen anpil mèt cho k pral tonbe wi. Sa w di m lan? Gen anpil mèt cho m ap tande ankò la non. Tout imaj 509, ou Aprè dimanch la, dimanch 15 la, gen anpil mèt cho m ap tande ankò. Anpil mèt cho k nan kriye la. Gen anpil mèt cho la k nan mawon. K ap di mezanmi Roxa nan kisa w lage m la Roxa? Kote m pral jwenn 10 000 dola Roxa? Gen anpil mèt cho la k nan mawon. E gen k pa banm tèks mwen la. Ti mesye, m ta renmen konnen, lè n tiye m, èske n ap pran mennen an? Menm madanm mwen pa pran mennen an. Li ka pran chanm 16 la. Li ka pran elikoptè al vann li. Mwen klè. Si m mouri la, madanm mwen ap kontan. Li gen 18 pyès kay, elikoptè sou tèt kay li. Li ka pran elikoptè m. Men depi m mouri, m mouri nèt. M pa konn anyen non mwen. Depi m mouri la, m mouri nèt. Mwen se yon bagay konsa l ye. Nèg nou kòmsi moun ayisyen rayi ayisyen pou granmèsi. Bon mwen menm si m te pran rayi moun, pou sa nèg fè m mesye? Bon si m ta pran rayi moun pou sa nèg fè m? M pa janm rayi moun non mesye. M still kanpe jan m kanpe a wi. E pou sa, e pou sa m beni mesye. Kè m pwòp mesye. Ah, nou wè 3 vin pran m, m te ba l defi la. M te ba l defi pou l soti la, pou l pa desann vin mande m o papi èske m ka soti. La! M di bon, soti soti w. Oh, mwen ki te mele m mwen menm. Kiyès mwen ye mwen menm? M di soti soti w mwen menm. Men m te ba l defi. M te ba l defi la soti la pou pa desann pou vin bo m. Vin bo mare w epi soti. Pa gen konn kote w prale, antre lè w vle. Mwen m pa nan veye fanm mwen menm. M pa nan bagay sa. Se yon flannè m ye mwen menm. M pa nan bagay veye fanm. Nèg Brezil mwen yo, ouvè kò nou kale kò nou. Men nouvèl ki vin jwenn nou yo di nèg Brezil yo ap bat fanm pou dlo diri. Antouka mesye mete granmoun sou nou, nèg yo ap plenyen fanm pa lave diri, men nèg Chili yo, nèg Chili yo pa benyen. Johnny Joachim ki se mèt cho sa, ouvè kò kale kò. Men nouvèl ki vin jwenn nou yo di nèg Chili yo pa vle benyen, nèg Brezil yo ap bat fanm pou dlo diri, e fanm Brezil yo pa vle lave diri. Antouka, man pitit mare vant, n ap vin nan dosye sa yo pou nou, nou chaje dosye. Yo m bizi men. Yeah. Ki koze sa la? Ou konnen m live w ap rele m. M te ka di w gwo mo. Ou konnen m ap fè yon cho peyi, kounye a pou w ap rele m, w ap fè djòlè kote w ye be. Ki rans sa hein? Kounye a pou w ap rele m, lemond konnen se madanm mwen w ye. Kounye a pou w ap rele m w ap fè djòlè, oh be. Ki nan kisa be la ye la? Pandan m ap fè yon cho peyi pou w ap deranje m w ap rele m konsa men. Hein? M ap fè yon cho peyi, kounye a lè sa w gen foli be. Lemond konnen e fanm mwen ye. Kounye a m ap fè cho peyi a la, kounye a pou w ap deranje m be, be kisa la? Be kisa? Pandan m ap fè cho peyi a la. Antouka, a wal di misye djòl anpil, antouka, an. Misye voye la, e 3, e ok, ok, 3000, ok, 3000, 12000, 16000, ok, pa gen pwoblèm, e 5000, ok, antouka, ti bagay. 2 zan ou yè show a la, pou moun kap di Rockstar, fòk ou mete e cash app ou Zelle ou, m pa nan bagay sa yo. Bagay Zelle cash app la m pa ladann. Yo fanatik Oyè Show. 2 zan Oyè Show mèt show Oyè Show, ou pa ka bay 10 000 dola, pa gen bagay mèt show ankò isi a la m retire bagay sa. Yon mèt show, 2 zan Oyè Show, ou pa ka bay 10 000 dola, nou retire bagay sa yo. Nou retire bagay sa klè nan mèt show bagay, ap site moun non moun mèt show, mèt show, epi 2 zan Oyè Show la, menm 10 000 dola ou pa ka bay. E 2 zan Oyè Show a la, m pa nan met Zelle cash app, m pa nan bullshit sa. Avèm. Wi timoun, pafwa gen de fanm nèg la konn renmen avèl, avan nèg lan kitel, li gentan twomatize fanm sa, li gate fanm sa. Al dejwel. Li dejwe fanm lan ba ou. E gen de gason tou, gen de fanm li te gen nan vil, fanm nan dejwel, men fanm sa vin kite nèg sa epi se ou k vin rankontre nèg sa, That's right. ou vin rankontre fanm. Si yon nèg jwenn fanm mwen, tonnè kraze m, fanm kite yon nèg, yon fanm ta kite yon nèg pran nou gen bagay nan men w. On fanm ta kite la, on nèg pran nou gen bagay nan men w. Ou gen bagay nan men w gason m. Ou gen jwèt pou jwe. Ou gen jwèt pou jwe paske m pa jwe. Ou gen jwèt nan men w gason m. Son dosye k ap fini an dimanch. M pa ka rale l kounya. Dosye Djoulie a, son dosye k ap fini an dimanch. Tony Mix, Zago Loray. Tony Mix Zago Loray, depi l ap kraze fanm li mande zonyon tou, dèfwa tou l di fanm nan ba l ti dwèt li. Sa w di m la a? Nèg yo renmen sa tou. Nèg yo renmen sa. Jèn gason kounya. Antouka banm fè 2 kout djo nan boul dyab la. N ap vanse. kote ou pa benyen, gon lè w ap pran sant ou kanmenm. Nèg Chili yo, benyen wi. On peyi ki gen dlo ladan l, nou pa an Ayiti, li fè frèt vre. M konnen, benyen wi nèg Chili yo, m konnen nou renmen m anpil, m renmen nou anpil tou. Men nèg Chili yo, y ap pote m plent pou nou. Yo di nèg Chili pa vle benyen. Yo di nèg Chili yo pa vle benyen. Y ap pote m plent pou nèg Chili yo. Nèg Chili yo, nou nan gwo peyi konsa, gen dlo cho, gen dlo frèt. Fò n benyen mesye. Epi, epi, epi kounye a n bezwen fanm. Chili e lakay mwen, m renmen Chili anpil, men nèg Chili yo fò n benyen mesye. Mesye n ap fè m fache anpil mesye. Moun ap pote m plent pou nou, nèg Chili pa vle benyen. Y ap pote m plent la pou nèg Chili, nèg Chili yo pa vle benyen. Ti mesye Chili m yo, mete granmoun sou nou benyen. Benyen, benyen trè enpòtan mesye. Santi bon trè, trè enpòtan. Benyen mesye mete granmoun sou nou. Fò n benyen nan, nou pa nan Ayiti n ap gen dlo Chili. Mete granmoun sou nou. Dlo a ka frèt tou, mete, gen dlo cho. Cho sa map fèl jan manmanm te fèm men twòp pale anpil manmanm ap relem madanm mwen ap kriye sim fè sa m ka pèdi kay m ka pèdi kay mwen m ka pèdi chanm 16 la e pou sa wi e pou sa m pa fè yon cho toutouni wi m ta fè yon cho la toutouni jan manmanm te fèm wi men lèm gade mwen twòp kriye madanm ap kriye manman ap rele monchè si w fè sa yap pran pou vagabon antouka yo konnen wòk sa peyi a m fè sam vle isi. Ou pa wè. Cheri m mande padon baby. Cheri tanpri kite l janm renmen l ok manmi. M konnen m fè dezòd cheri m mande padon. Byen ke sa papa. Ke yo rele m Jimmy Danger. Ou gon bèl fanm kraze l. Ou gon fanm lèd boule l. Voye l nan vagabon peyi. Bòs Ben lanvè landwat. Animatè ekspire. Ou pap janm mennen nan viw ankò. Chen sal foli sou moun. Fatra. Ranyon. Imilye m imilye w ap se nonm toujou bòs Ben. Anben masisi w ye. A de pye goch ou a. Pèp ayisyen nou pral fou. Grenn nèg. Men m dòmi nan m dòmi nan rèv m wè m pral pèdi m leve. Si m tap gen m tap rete wi. M se grenn nèg nan rèv nan rèv m di w m ap fè rèv wi. M wè m pral m ap goumen pou m pèdi m leve. Cheleley. Sa vle di m pa jwe, m pa jwe, m pa jwe devan sa mesye. M pa jwe devan sa mesye. M di w nèg klè. M pa di w nèg pap pran fanm mwen. Kiyès mwen ye monchè? M pa di w nèg pap pran fanm mwen. Men avan w pran fanm mwen, ou gen travay pou fè isi. Ou gen travay pou fè isi la. Ou grenn avantaj. Flannè ou gen anpil bèl gason. Bagay sa bay anpil pwoblèm wi. Kraze m ansanm. Si m te ka gentan jwenn pou m boule m ansanm. Si m gentan sexy pou 2 zan yè swa la. M fè m toutouni. M pa ka fè laboul pak la. Men m gen 3 wi. M gen 3. M gen 3 pak wi. M manke 3. Fò m travay anpil m jwenn lòt 3. Tonnè boule m ansanm, m ap travay m jwenn lòt 3. M gen 3 deja, m gen 3, m manke 3. Li difisil la, e goumen la ap goumen jwenn 3 la. Tonnè boule m ansanm, m jwenn 6 pak sa, m jwenn lòt 3 la. Oh ya cho toutouni. T ap gen kriye mesye. T ap gen kriye wi mesye. T ap gen kriye mesye koulye a Jimmy Danger ap fè cho peyi a toutouni. M pa sou fanm nèg gen 12 nèg wi. M gwòs li konnen mwen. M te gon fanm la gen 12 nèg. M gwòs li konnen mwen. E mwen gwòs li. E vre. M kriye m kouri. M bay tout pawòl m ap goumen. M di yo pa mwen li te ou gwòs mwen Jimmy. A li di wè fanm nan li konn ki nèg ki gwòs. Family pa rete nou family. Antouka nou pran kouwòn nou hein. Nèg yo pa ka pran nan men mesye. M al an vakans m tounen cho pi rèd. Lèzòm pi renmen mesye. Ok ok. Yo resi pran mwen, yo resi pran mwen, yo resi pran mwen, yo resi pran mwen, yo resi pran mwen. M pa prese, m la pou nevè boul. Talè ban mwen konbyen avantaj m genyen. M gen kòb. M bèl gason 2. M fre 3. M dyaspora 4. M ap mennen 5. Cheleley. Oh, m bliye, m bliye 6. M ap peye bil. Yo konn met nèg k ap peye bil deyò nan kay. Pèp ayisyen nou pral. Cho pèp la. Men oh yes cho. Manman pitit rele anmwey. Nou tounen pi rèd nan figi lèzòm. Men tande trè byen. M pral ba n bilan vakans mwen la talè konsa. E m pral ba n bilan vakans mwen la, e talè konsa. Kite l, m la, kite m, kite m, kite m relax toujou. M pa prese, m pa prese. Nou pa prese jodi a. Rocksa nou tounen, pawòl anpil la fini. Antouka, kite m tcheke, kite m tcheke, kite m tcheke. E tcheke n ap tcheke. M pa di m p ap tonbe. Men avan nèg pran mennen sa, ou gen travay pou fè. Mennen, mennen nèt. M ap bat nèg yo pandan m chita. Yo di m kenbe k ap rele men cheri m poko ap vini. M poko ap vini ok. E mwen k ap mennen. M pa di m pa kwè n. Nou gen travay. Family pa rete nou. Family pa rete nou family.